Jodi, nan videyo jodi a, nou pral pale de kisa yon peyi bezwen pou l kapab sou wout devlopman. Ok? Kisa yon peyi bezwen pou li kapab kòmanse sou wout devlopman? E se sa ke nou pral pale nan videyo jodi a. Bonjou, bonswa entènèt, se toujou menm plezi a, se toujou menm kontantman pou nou kapab antre lakay ou maten an. E non an, si w konnen l deja, se Gary Darena. Se toujou menm plezi a pou nou kapab antre lakay ou maten an, pou nou kapab pale w de peyi. Nan videyo jodi a, nou pral pale de kisa yon peyi bezwen pou l kapab kòmanse sou wout devlopman. Ki eleman primòdyal yon peyi bezwen pou li kapab kòmanse sou wout devlopman? Nan tout peyi ki devlope, nan tout peyi ki sou wout devlopman, oubyen nan tout peyi ki endistriyalize, oubyen nan tout peyi ki devlope yo, genyen kèlke eleman primòdyal ke yo te kòmanse pou yo te kapab rive nan nivo ke yo rive a. Eleman sa yo se eleman kle e se eleman primòdyal pou kapab kòmanse demare avèk yon moun ki di l ap fè peyi, avèk yon gwoup moun ki met tèt yo ansanm ki di y ap òganize yon peyi. Eleman sa yo, yo primòdyal. Eleman sa yo se trè, trè, trè enpòtan pou peyi a kapab kòmanse pran ray ke l bezwen an. Eleman sa yo, kisa yo ye? Nou pran premyeman, eleman ki primòdyal pou kapab devlope yon peyi, nou jwenn se premyèman elektrisite. Premyèman, nou jwenn elektrisite. Nan kad elektrisite a, nou kapab jwenn plizyè fòm ladan l. Pou nou kapab jwenn enèji elektrik pou nou kapab kòmanse devlope yon peyi, sa pral pouse nou di nou kapab itilize 3 eleman pou nou kapab jwenn sous enèji sa ke nou bezwen an. Lè nou pale de kouran, nou konnen ki wòl e ki enpòtans bagay sa jwe nan devlopman yon peyi. Yon peyi pa kapab pale de devlopman, yon peyi pa kapab pale sou an vwa de devlopman si li pa pale de elektrisite, si li pa pale de kouran elektrik. Nan kouran elektrik nou kapab di, nou gen plizyè sous ke nou kapab jwenn eleman sa a. Nou kapab jwenn li nan solè, lè nou pale de enèji solè. Nou kapab jwenn li nan van, la nou pale de enèji ewolyèn. E anplis nou kapab jwenn li nan dlo oubyen motè pou nou kapab mache, la nou pale de enèji idwolik. Yon peyi ki ap pale de an vwa de devlopman, yon peyi ki vle mache sou wout devlopman, li pa kapab fonksyone oubyen li pa kapab rive nan nivo l bezwen an si li pa pale de eleman sa ki se yon eleman kle. La nou pale de enèji elektrik. Dezyèm pwen enpòtan, si yon peyi vle mache oubyen an vwa de devlopman, vè ale vè devlopman, nou pa kapab pale de wout. Lè nou pale de wout, nou pral pale de highway, nou pral pale de peti wout. La, nou pral pale de enfrastrikti. Enfrastrikti sa yo kapab sou diferan pwen, yo kapab sou diferan fòm. Lè nou pale de wout, nou pale de mwayen de transpò. Nan mwayen de transpò sa yo, nou kapab jwenn yo sou diferan fòm. La nou pral jwenn mwayen de transpò pa machin, nou pral jwenn mwayen de transpò pa tren, metwo, avèk tout lòt eleman nesesè ke nou kapab mete an liy de kont. La nan peyi Dayiti, si nou ap pale de peyi ki vle an vwa de devlopman, nou menm nou se Ayisyen, si nou ap pale de peyi nou ki dwe an vwa de devlopman, la nou kapab kòmanse panse avèk elektrik. Nou kapab vle kòmanse avèk enèji elektrik. Kòman nou kapab panse sa? Kòman nou kapab fè sa? La, si nou ap pale de peyi, si nou ap pale de nou vle avanse, nou dwe mete an evidans eleman sa yo. Kounye a la, kisa nou kapab fè pou nou kapab jwenn kouran elektrik? Kisa nou kapab itilize pou nou kapab mete an evidans eleman primòdyal sa a ki se elektrisite sa a? An Ayiti, nou genyen anpil rivyè. An Ayiti, nou genyen anpil dlo. La a, nou kapab kòmanse itilize. Menm jan an, nou kapab kòmanse. Oubyen nou kapab ranfòse sa nou genyen yo. Egzanp, genyen anpil rivyè. E nou genyen nan chak depatman yo, nou genyen yon rivyè ki koule. Certes, la nou kapab kòmanse panse avèk ce qu'on appelle barrage hydraulique. La se yon sous ke nou kapab itilize pou nou kòmanse rantre kouran sa a. Sa se premye pwen an. Dezyèm pwen, nou Ayiti se yon peyi twopikal. Yon peyi kote van, solèy la itilize anpil. Lè nou pran sòti de Tomazo, sou tèt mòn Tomazo, pase mòn Kabrit, pase Onavil, pase Kanaran, file pou n pase Ti Tanyen, pou nou al tonbe jis Kabarè e pou n ap file pou nou al tonbe Akayè. Tout espas anlè sa yo, nou kapab itilize yo pou de eleman. La nou kapab itilize yo pou enèji solè lan, e anplis nou kapab itilize yo pou enèji ewolyèn yo. Paske sou tèt mòn kabrit, lè nou pran anlè sa a, gen yon van ki pa janm pa ap soufle. La nou kapab kòmanse itilize enèji ewolyèn pou nou kapab rantre avèk eleman prensipal sa a ki se kouran elektrik. Oubyen, avèk van sa a, nou kapab itilize l pou nou kapab pran enèji ewolyèn. La a, nou pral kapab detèmine, èske se sèl mòn kabrit? Non, gen plizyè mòn ankò. Lè nou pran mòn Lasèl, wi, nou kapab kòmanse itilize tèt mòn sa yo pou nou plase dè enèji ewolyèn pou nou kapab rantre kouran, si nou di n ap fè peyi vre. Dezyèmman, lè nou pran anlè tèt mòn sa yo nou kot site a, pou nou pase ale, nou kapab kòmanse pase dè pano solè. La pou nou kapab itilize pano solè pou nou kapab rantre. Sa se twazyèm pwen ke nou kapab vle itilize pou nou kapab itilize kouran elektrik yo. Byen. Lè nou pran sur le plan routier, la nou kapab kòmanse pale de tiwolyèn, nou kapab kòmanse pale de eleman ki se tren tou, konsa nou kapab itilize l. Lè nou sòti de Tigwav pou nou kapab rive Gonayiv e ale sou menm fwontyè antre Ayiti avèk Repiblik Dominikèn, tout eleman sa yo nou kapab itilize. Kòman nou pral fè sa? Sòti de Leyogàn oubyen Tigwav Leyogàn, nou kapab itilize tren. Konsa nou pral itilize wout la, nou kapab itilize tren pou nou kapab sòti de Tigwav pou nou pase nan Pòtoprens, ale, nou kapab divize li an de. La, lè nou rive Kwadèboukè, nou kapab itilize l an de, yon branch ki pou ale sou wout Malpas la pou ale sou fwontyè, avèk yon lòt branch ki kapab ale pase pa Ti Tanyen pou ale Gonayiv. La, se eleman sa yo ke nou kapab itilize pou nou kapab kòmanse mete peyi a sou wout devlopman. Si nou di n ap fè peyi vre. Aprè, sòti anba lavil pou nou moute anlè nan tèt Petyonvil, moute absoliman anlè fè mat Laboul. La nou kapab itilize tiwolyèn. Oke? Paske la se yon desandan. Nou kapab itilize tiwolyèn pou nou kapab moute anlè tèt Petyonvil. La pral ede nou nan tout enfrastrikti ke n ap itilize pou nou kapab mete peyi a an mach. Konsa, se pa sèl anlè Petyonvil, lè nou pran an tèt Laboul moute anlè, la nou kapab mete yon tiwolyèn pou kapab desann lavil. Byen, sa pral ede nou pou nou kapab nan devlopman yo. Paske, lè nou pran Okap, pou nou kapab sòti, pou nou moute nan Lasitadèl, jan nou toujou panse nou t ap fè l lan, la nou kapab itilize yon ti eolyèn pou nou moute. Paske gran patrimwàn sa a, paske se sa yo k ap mete peyi a an valè, se sa yo k ap ede nou kapab rive sou wout devlopman an. Si nou di n ap panse fè peyi vre, Aprè, n ap bezwen yon minimòm de sekirite. Paske tout peyi k ap fonksyone, tout peyi ki an devlopman, tout peyi endistriyalize, tout peyi ki se grand pwisans, yo gen yon to de ensekirite. Wi, sa se evidan. Tout peyi sou latè gen yon to de ensekirite. La a nou pral mete maksimòm efò pou nou kapab mete yon minimòm de sekirite, menm si li pa p nan tout entegralite l, paske pa gen peyi sou latè ki pa gen to ensekirite, e lè sa a, n ap kapab kòmanse an vwa de devlopman. Paske sa yo, se pa maji yo ye, se moun ki panse k fè yo. Se pa rete maten, nou jwenn tout bagay fèt tankou yon kout zeklè, men se moun ki mete tèt yo ansanm, moun ki di yo renmen peyi yo, moun ki di yo vle peyi yo avanse, moun ki di yo ap fè peyi, se yo k met tèt yo ansanm, yo panse sa e yo reyalize l. Men si nou menm, nou se moun tou, nou ka panse, nou gen tèt, nou gen zye nou kapab wè, nou gen tèt nou ka panse, poukisa k fè nou pa mete yo an liy evidans? Poukisa k fè nou pa mete yo an liy de kont pou nou fè peyi nou avanse? Se pa sèlman chita, goumen, kraze, brize, men an nou met tèt nou ansanm, an nou gen yon plan, an nou fè yon vizyon pou nou kapab bay peyi a yon lòt ali, an nou mete yon plan pou nou kapab bay peyi a yon lòt direksyon. Sa yo se eleman primòdyal pou chak grenn moun ki di y ap panse de peyi. E nou menm? Wi, nou kapab. Wi, nou se moun. Wi, nou ka panse. Wi, nou gen zye. Wi, nou kapab fonksyone. An nou mete sa yo an evidans pou nou kapab bay peyi a yon lòt ray, yon lòt direksyon. Si nou di n ap fè peyi vre. Se te zanmi nou Gary Darena, n ap kwaze pou yon lòt videyo.